sonje kisa k pèmèt ke w bèl konsa jodi a la. Mèsi. Yo, m toujou ap di Bondye mèsi pou yon si bèl kado konsa ke li ban mwen. E yon kado m toujou ap redi pou m pwoteje. M santi se twò piti pou m di tèlman m ap pwoteje relasyon sa. E m pwomèt ou ke nan relasyon sa pral gen plis sakrifis toujou. E m pran, m panse sa kapab pran yon semèn pou m pwouve w ke ou se moun pa m nan, moun ke m te reve gen an. E m rive, paske m ap fè plis sakrifis pou m pwouve w sa. Oh! Ya, se pou ou cheri. Ou travay pou sa. M poko prè pou sa non. Sa k fè sa? M poko prè paske m pa t imajine a sa. Bon, ebyen, se fòk ou pa t panse ak sa pou m te fè w sa cheri. Vre? Wi, ou merite l. Vin pran. Oh oh. Wè si m te kou. Ap fè yon moun yon bag ki pa menm bezwen. Non, se madanm mwen. Epi. Ban mwen cheri. Jesus! Cheri, ki jan de bagay sa yo? Menm mwen m pa konprann non, baby. Cheri, w ap eksplike m kòman bagay sa yo. Menm mwen m pa konprann. Se mwen k bezwen. Epi, cheri, vin pran, cheri. An w ap fè stil. Y ap ba w bag w ap fè stil. Ban m ba w lòt moun. Jesus!.